Mwen sa pa pou anyen non, lè mwen te pa bon, m santi m ta fout deklare te boute nan peyi a, pou m fout chaje tèt an m. Ah, tèt ou t ap twò chaje, monchè. Se pou m ekate m de pwoblèm mwen pafwa, wi. Oh, Nono, Kasayòl. Oh, madan Djo. Oh, madan Djo. Ban m nouvèl ou non. Ebyen, m pa pi mal non. Kouman w ye? Nou la, wi. Fò ti chita avè nou non. Mesye, apa nou rete la? Administratè a fin fou ap chèche nou tout kote pou dat nou soti la. Li genlè bezwen nou anpil. Sa l di? Sa k pase la? Madan Djo, administratè a twò frekan. Fò m ba l yon leson pou l sispann foure bouch li sa k pa regade l. Ok, m konprann. Paske wè mwen, kote m ye la, m pa janm renmen moun foure bouch nan afè m. Ok, ok. Oh, oh. M sou non nou avan yè tou, wi. Se vre? Istwa nou chak marye a sè lòt la. Rete. Oh! Nan ki bagay konsa w vin antre? Kote w antre la? Bagay sa pa gade w monchè. Ok, mesye, m konprann nou, ann bay vag. Pa bliye administratè ap fè kòlè. Gade yon madanm tèktèk. Excusez-moi, madame. Ou nan ki ye nan bagay konsa? Sa k konnen? M marye avè sè m, m marye avè sè m. Wi. 1 a 1. Kareman. 0 0. Nòmalman. Match nil. Oh oh. Kote y rantre la? Sa k konnen? Li fout fè dwa jòn sou konn se fout mang bagay, se pou li fout jis koulè a. Foli grimèl li genyen. Regle biznis ou. Kareman. An nou kite pa pou li tande. Ebyen si n pa kite l n ap gen pwoblèm vre, ann al travay. Mwen wè sa administratè sa ka di nou la ankò la. Avanse ling nan papa. Ou prese konsa ou menm, gon plas pou vann la, ou pa vle achte. Pa ka mwen plas la, mwen pi cho la. Plas mwen pral vann jodi a. Madanm, men komisè a vini, tande, bon, ti te nan pòch mwen, m pral a plas la, m tande m pral lakay mwen avè l. Tout moun prese pase. Plas mwen yo pap vann jodi a, sa k pase la? Ou pa al lakay ou avè l. M pa konn sa w ap di m la non. Jenòm, jenòm, sa w ap fè la? Chèf la, etidyan m ye, m pa gen anyen m ap fè deyò a. Vin non, ti djòb nan lapolis lan. Fè yon bagay pou mwen. Chèf la, fè yon bagay pou mwen. Sa w gen w move nan liy nan konsa madanm? M ka ede w? Nan lapolis la wi m vin enskri, m gon bebe prematire. Oh! Isit la pa yon gadri cheri. Non men mesye pitit la fèt fò l Isit la pa yon manje wi. gadri. Oh oh. Bon bagay se chomaj. Ban m fè w pase non jènjan ou menm. Ou ka ede m wi, m pa konnen m wè tout pil moun sa yo kanpe la. M vin gad sa k genyen. Pa gen anyen. Yo pa janm dekouraje. Pa gen bagay sa bò isi an non papa. Al jere yo. Tankou yon gran solèy, yo toujou ap chèche tande, tande. Chomeko, Chomeko, istwa de nèg lakay ki pa jwenn travay, ki toujou ap chèche tande. Chomeko, Chomeko, endistri nèg lakay. Ti antrave, jan Betty frekan. Ah, li ka konprann vre. Bon, w ap pale. E Vivi? Ah, ou menm, menm lè Vivi ap pale avè w, ou pa konprann, e yon sanwont. Kouman sanwont la? Ah. Sa pa te ka rive w tou? Sanwont ou ye, monchè. Oh, mwen se moun pou m betiz avè m. Ah. Mwen la Betty. Oh, frè m, ou gentan vini? Sa misye gen la? Sa w gen pou parèt la tankou moun ki malad la? Cheri, pa w gentan vini? Mè wi, m gentan vini. Betty gon sèl tèt fè mal ki pran l pitit. Si m pa kouri avè l, lè konsa l defè. Betty gen pwoblèm sa depi piti wi. Li gen tèt fè mal sa. Bon se yon vant fè mal li te konn gen wi. Depi piti manman m ap bay remèd pou sèl bagay sa wi. Bon mwen menm fè m konprann ke manman m te konn di konsa ke tout li pa poko fè yon pitit. Bagay sa pa maladi sa pa kite repo. E janm wè kasawòl la ke la, jan kasawòl chèch sa la, m pa kwè kasawòl sa ka ba fi sa gwòs. Ya degaje yo, e ou menm kijan jounen travay ou te ye? Ou te ba Betty remèd? M ba l remèd wi, li prèske anfòm. Kisa w genyen Kasanyòl? Ah cheri m pa gen anyen. Kijan w pa gen anyen la? Bon depi w vin la w pa pale menm ditou kò w lage lage w vle di m ou pa gen anyen? Kisa w genyen? Gad on moun. Gad on moun kisa? Sèlman w konn sa k pase? Bat pou aswè a pou m pa pyafe sou ou tande. Bat pou m pa pyafe sou ou. Gade figi nonm nan. Talè w ap konnen. Kounya la ou pa bezwen wè nan kèl zak nou sot fè nan lari an la. E pran m pran. M konnen John Bobo. Bon m di w John Bobo, m konn John Bobo trè byen monchè. Depi semèn pase manman w ap di pou te rele l la, w te rele l la? Cheri m a rele. Wi, di m non, ou pa di m non kijan jounen travay ou te ye. Bon m di w John Bobo. Tou piti la nan manman m la m di w se epòk m ap bat fè se nan man John Bobo m di w m di w m achte pwoteyin nan. Cheri m di w kijan jounen travay ou te ye. John Bobo. Epòk m ap fè espò se nan men m di w m achte pwoteyin. Ou genlè gon pwoblèm. Jounen travay ou m mande w kijan l te ye. Sa Bibi ap di konsa? Bibi. Non non w ap kache m on bagay wi. Sa m ap kache w la pou m èske m pa renmen sa? W ap kache m on bagay wi. Veye zo avè m. Kenbe l pou kont mwen menm. Vivi, ou pa tande on zen? Oh oh, sa w gen w ap chipote frè m nan konsa a? Yo louke toulède mesye yo nan travay yo. Kisa w di m la a? Sa w tande an? Toulède? Ansanm. Epi Nono w pa janm di m sa a? Ah cheri. Moun mele isi a. Ou konnen. Tony m t ap di sa, se Nono ki. Nono ki fè ki? Enhen. Gade eta misye. Kouman w wè m ye? Ou fout trèt monchè. Ou pi trèt pase m. Ou fout enbesil monchè. Nou konn sa k pase? Nou p ap kòmanse nan bagay nou, diskisyon nou an la non. Sòt anpil. Paske sa pa de miz la menm. Kòmsi, pou kisa nou fè menm ki fè yo revoke nou an? An. Pale! Plak y ap chèche nan met nan dèyè yo, Vivi. Bon se. Ou wè lè m di se nou k ap sitire yo isi a. An, pou valè pwoblèm nou gen la n ap chache traka met nan kò nou toujou? An, ou a fè nou bon. Mwen m si m konnen yo te sa tounen krakay zè de ze m pa t ale ede Nono batay. An, ki vle di la Kasayòl, eta m wè w ye la avèk ti fizik marengwen w lan, ou t al nan goumen tou? Kasa li voye tire nan lestomak direktè a. Si yo pa kenbe kasa se rache li t ap rache Kisa w di m la? Pa ti koze. A pa wè nou wè. Oh, men w che, men w, men lanmò chè. Ou menm konn sa k pase? Mache. Ankò. M di w m ap vin travay. Men n ap vole nan kòlèt administratè, n ap foure dwèt nan je. Paske n ap fè yon seri de bagay. Nou renmen travay. Nou renmen travay. Nou renmen travay pou Wi, alo? Bonjou, se la sekretè? Hein? Enjenyè Valminor pa la silvouplè? Je veux parler avec ingénieur Valminor. Ah, il est occupé pour le moment? Ah, ok, ok, ok. Alo, enjenyè. Se bòs Nono. On djòb m ap bezwen la, wi. Yes. Enben, ok. Pase tcheko. Men m gen asosye m Kasayòl ke m. Alo. Enben, ok. M ap mache ak misye. M ap mache ak tout CV nou. Ha. Mèsi davans. Tcheke pou mwen. Se sa. Piga nou N ap vin travay. Piga nou pa fini. Bonjou, miss lan. Se enjenyè Valéry. Oh, mwen enjenyè, mwen. Bonjou, enjenyè. Pase mwen, sa ye. Ou mèt voye devi an mwen sèlman. Pale nan telefòn. Ah, wi, sa wi. Gwo enjenyè wi. Ah, se nòmal. Pa gen pwoblèm nan. Tout bagay anfòm mesye, m pale avèk responsab la. Casanova bezwen yon chemiz blan. Ou pa bezwen pa gen pwoblèm, tout bagay anfòm. E mwen m kòrèk. Wè, tout bagay anfòm. Mèsi anpil enjenyè. Mèsi anpil. Mèsi anpil. Orevwa. Ah, bon, m te di w sa. pale w. A dirèk la, gade, m pa gen anyen sou mwen, gade. Non, pa bezwen pè, ou mèt vini. Bòs, gade, m pa gen anyen, gade. Men, men, menm vye pòs sa yo, yo soufri, gade. Non, mèt vini. Mwen pa gen anyen, m p ap travay, bòs la, m pa ka ban anyen la. Dirèk la, gade mwen, menm tout vye pòs mwen yo vid, gade pou wè, wè. Nan moman sa ba yo di m pa gen anyen sou mwen ditou, bòs la, m pa gen anyen pou m ba w. Yo di m se ou k pi gwo raketè nan zòn nan. M gon kay anwa pou vann, se ou m ap bay vann li. Ah, bon, sa w ta di m se yon kay, monchè, pa sa pa gen rakèt. Ok. Ah, bon. Men si w blo m, m ka tèlman bat ou, y a mande w si se yon bato k frape w. M di w tout swit deplimay. Gade, se yon afè k ap fèt rapid, wi, depi se mwen w jwenn. Men pa gen pwoblèm, tcheke m nan nimewo. Ok, anfòm, tout swit. Ok, anfòm. Enjenyè, Vamino, m te mande yon travay, li te di m li t ap pale avè mwen. Youn nan rezon ki koz, li di m l ap fè yon ti kòb pou mwen. Laminit li jwenn ou, mwen m te deja ap travay. Kòm li te di m konsa ke l ap fè rele w, alò m te oblije vin la pou m vin travay, paske m konnen depi m fin pale avè w, m deja ap travay. Mwen apèn fin pale ak enjenyè a. Bon, men sa m t ap di a. Ou konn travay? Oh, madanm! Ou si ke w konn travay trè byen? Oh, wi, wi, wi. Se yon kontwolè m bezwen. M konn travay. Pou kontwole machandiz yo pou mwen. M ap ka fè sa trè trè byen. W ap kapab fè l? M ap kapab, m ap kapab. Ebyen, m ap vini. Nou gen konfyans pou mwen. Ekskize m, m ap vini, m pral pran yon apèl. Pa gen pwoblèm. Alò bon moun, bon madanm sa. Madanm saj! Yo, boss. Anfòm wi. Poze. Poze. Yo, madanm Lafontaine pa la, man? Non, li deplase. Ebyen, lè l vin la dò, remèt li sa pou mwen, man. Ah, sa son lèt? Ok, dò. Poze, man. Wi, poze. Sa ye la, mezanmi? E ki eta nou ye la nan peyi sa? Tanpri sa si m resevwa 4 moun ladann konsa, m ka gen kè plen. Bon sa w gen nan kò a yo? Men mesye yo se pa gwo lè pantalon gwo vant. Wè zafè pitit. Moun nan pa ka mete yon kasket byen nan tèt a. E yo k ap kase kò a moun konsa wi. Monchè o. Oh. Sa k rive la? Oh. Yon madanm sa se yon bon moun. Pou yo mete bagay sa nan lèt pou li. Negatif. Pandan pa ka negatif. Non, se pozitif. Pozitif. Moun yo pa wont pou yo mete sa nan bagay lèt pou madanm lan. Ah. Madanm vin la, madanm lan gentan banm travay pap pap. Li livre m kay li. Epi yo fè yon bagay de se jan. Kouman yo fè negatif la? Yon moun konsa se pozitif li ye. Ekskize m wi, se nan telefòn m te ye. Se yon apèl entènasyonal m t al resevwa. M te panse se apèl nasyonal wi. Enben eskize m tou wi, m te, m yon lèt m te resevwa pou ou, m pa konn si se lapòs. Wi, m pa konn si se lapòs. Sanble w gen anpil moun lòt bò tou. Oh! Mezanmi! Menm yon ti balèn tou yon moun pa k fè konfyans? M pa annafè a pèsonn non. Ti balèn mwen sèlman m konnen. Eskize m madanm, sa se yon lèt? Non! Se yon tès sida m sot fè. Enben w ap eskize m wi, kòm m wè ou menm se yon moun ki trè pozitif. M wè se yon moun kòmsi ki gen yon jan trè pozitif, se mwen ki pase m mete pozitif. Men non, ou pa ka efase l. Ou fèk vin lakay mwen an dèyè yon djòb. Kounye a m pran w m poko menm anplwaye w pou w pran yon anvlòp yo pote lakay mwen pou w pran l pou w ouvri l pou w efase l. Non, eskize m wi madanm, sa p ap rive ankò. Kòman l p ap deranje m nan? M wè ou se yon moun ki trè poze. Kòman w fè ouvè li? Li pa t ka cho fò non. Tonnè! Ki dwa yo pote yon anvlòp lakay mwen byen fèmen pou azade w ouvri l? Sa w te fout bezwen ladan? Ou gentan fè tansyon moute m 200 pa 100 wi. Fout ou deyò! Men mwen, sa w gen pou di m? Un cure-dent, vous avez un cure-dent? Fil dentaire. Dantè? Se manje w vin manje la oubyen se koud ou vin koud? Fil dentaire pour nettoyer dents, cure-dent. Oh! M mande w ankò, se manje w vin manje oubyen koud ou vin koud? M pa konprann. Kòman w ap pale avè m la? Kijan kòman m ap pale avè w la? Se kliyan m ye. M bezwen yon bagay ou sipoze ban mwen l. Hein? M ka ba l kot patwon an, m fè patwon an revoke w. Lè w fini tou, e pa jan de dan sa yo non ki bezwen fil dantè a. Sa misye ap di m la? M pa konprann ou. Pa konprann ou tou. Vin ranse la. Ki vle di ou revoke la? Ah? Ah, Kasa sanble genlè nou nan chomaj tout bon vre wi. A tout bon. A vre non, tout bon, tout bon. Anfen. Serafen. Byen, ti mesye, apati de jodi nou pa chomè. Nou pral travay. Mèsi kòmandan. Ok? Mèsi kòmandan. Nou pa bezwen. Dakò, mèsi. Ajan! Kòmandan. Manje tout tan. Pi jèn gason, jwe foutbòl nan lari a, bloke lari a. Jwe foutbòl, jwe domino. Monte m desi tire bal. Al jwenn kòmandan an. Bonjou mon kòmandan. Kòman w ye jèn gason? Wi, anfòm. Sa m ka fè pou ou? Bon, lari a pa bon. Pa gen manje m manje, m gon madanm ak 2 pitit. Chomaj. Kòm yo di m ke nan lapolis lan la y ap bay djòb, donk m vin la m wè sa m ka jwenn. Ok. Lari a di vrèman, nou konn sa nan lapolis la. Se poutèt sa nou menm nou deside, patikilyèman mwen menm, pou n desitire chomaj. Fòk sa fini! Èske w renmen peyi w? O anpil mon kòmandan. Rèv mwen se pou m sèvi peyi m. A yon tèl pwen m ka menm mouri pou li. Se moun sa m ap chèche. Se sa. Byen. Bon, m pa menm bezwen pale w de fè cheve w. Paske djòb la enteresan, w p ap tounen. A bon. Ok? Si sa w ap tande yo, se yon chantye tou pre a la. Gen se jèn polisye k ap antrene. Yo sòti nòmal. Ok. E ajan. Mon kòmandan. Bay misye travay. Mèsi anpil mon kòmandan. Pa gen pwoblèm, pa bezwen remèsye m. Se travay mwen. Fini chomaj. Fini sa. Afè domino tout kote w pase, chekèz. Jezi te bay. Fatalman. Oh oh, ou gentan la? Se 5 è di maten wi n fè la Nono. Ou pale twò fò, w ap reveye medam yo monchè. Bon, Nono m santi mwen menm m fatige a bagay sa. Medam yo pa ka kouche yo pe wonfle epi se mwen k pou leve chak 5 è di maten pou m fè manje pou yo. Monchè Nono se gason nou ye. Men fò w konnen sa, fò w konnen nou pèdi djòb nou. Yo menm se yo y ap travay wi. Men se ou menm ki lakoz. Si w pa ta foure dwèt ou nan je administratè a, jounen jodi a nou pa ta rive pèdi djòb nou. Non, se pou m te ba l yon leson. M fè sispann foure bouch li nan sa k pa regade l. Ou wè kote pa leson an mete w? Kounye la, ou an chomay, medam yo tounen gason, nou tounen fanm. Bon se je l pou m te pete. Monchè kite sa pou mwen. Pran sèl la mwen bòs papa. Ze ankò Kasayòl? Ou konn fè lòt bagay? En, ou pa ka ban nou ban nou chak jou, ou pa ka ban nou ze a chak jou. Non monchè, ze a ou ye a, se yon bou, e bouyi l te ye. Ke l bouyi, ke l fri, se toujou menm ze a wi, Kasayòl. Gade nan frijidè a pou wè sa k gen ankò. Humm. Fòk travay yo poze. Ze. Oh oh ze. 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 Ay, m kwaze ak ze Kasayòl, m kwaze ak ze. Kouman Nono, ou konn abitye fè makèt isi a pou frijidè a ouvè a? Bonjou cheri. Bonjou. Ou trè matinal Betty. Ou te rele manman m nan? Se 5 è di maten ye la wi. Anhan. Cheri ou te byen dòmi yè swa? Trè byen mèsi cheri, trè byen mèsi. Franchman nou enève m. Sa k enève w la menm? Oh cheri, apa w gentan leve? Men sa n gen n pale fò konsa a? Kasayòl wi ki vle ban moun manje ze chak jou wi. Mèsi bokou, nou byen janti. Mwen menm ak Betty n ka fè manje. Men fòk nou kapab ede nou tou nan kay la. Se vre, se vre, paske nou pa kab travay pou se nou k ap fè travay domestik yo ankò. An, sa pa grav, mesye, sa pa grav. Kanta sa, kanta sa. Epi mesye, nou prepare CV yo? M panse ret chita nan kay la pa t ap. Oh non, sa vrèman deranje m, paske mwen m pa ka tande n ap plenyen nan tèt mwen chak maten an. Epi mwen menm m pè pou se sa pa leve nan anndan vant mwen. Enben, ki moun sa? 5 è di maten an. Wi. Piga se Jak non. Ah, si se Jak m dwe, m p ap kite, m ap brize lavi l. Gad on koze. Mwen konnen mesye t ap rele la pou defann yo epi se kouri yo kouri al kache. Oh oh, m konnen vòlè pa konn frape annik antre l rantre l fini. Non, ou pa janm konnen. Vòlè sa yo ka gen edikasyon. Humm e ou? Bonjou. Bonjou. Di Lolo pou mwen se mwen k divòse avè l. Junior pa t mande pou l te fèt. Fò l manje, fò l bwè, fò l al lekòl. M al di sa pou ou. An e la w kache? Men Lucie vin kote w. Di m pa la, di m pa la. Kòman di w pa la? Di m pa la. An si m ta divòse avè w e sa w t ap di pou mwen tou? Ou konnen m renmen w cheri. Hein, pour le meilleur et pour le pire. Pou jiska lamò. E sa w te di pou fi a tou wi. Al jwenn fi a ban mwen fè vit. M pa gen 5 kòb non. Sa pa gade m. Wi m pa gen 5 kòb non. Al jwenn fi a. Konbyen fwa m di w piko met fè w la Lucie? Si w pa t bezwen m vin la, ou ta ban m kòb la a tan. Alò se pou sa ou oblije vin la 5 è di maten an? Si m pa vin la 5 è di maten, m p ap jwenn ou, sitou on afè. M'an afè la, nan ki koze an afè, m'an afè la? Afè m on afè? Kouman Junior ye? Si w bezwen gen nouvèl li pase wè l, ou pa konn kote l rete? Bann ras kabrit. Ou pa gen pou anyen nan sa. Paske ou menm ak Kasayòl nou chak marye avèk sè lòt. Sa pa gade l. Yon bann ras kabrit, fè vit ban m kòb lan. Pa gen pou wè nan sa. Me, ba Junior. Di Junior m ap pase wè l, m p ap travay. Si w vle e lajan m te bezwen. Nenpòt lè ou vin nan kò m, m ap kite w kon yon boul. Poukisa tout kanpe sèk sa la a? Ah non non ou sadik, se pa kot papa m non ou pran. Men sa k di w se papa l ki papa l? Kouman? Kasa, se manman w ap manke dega la a. Manman m tou ap manke dega la Castaneda. Wi cheri, m pa m di sa se pa anyen. Gen dwa se pa bò kot papa l li pran. Ki vle di la, si se pa kot papa m li pran, se pa kot manman m li pran. Se sa l di la, se sa l di la. Casanova, m pa nan rans avè w tande. Oh, m pa konprann kòman n ap chipote vye frè m nan konsa kòm se fanmi pa nou k pi bon an. M konn m ta pran. Ki kafe pou nou, n p ap bwè? Jan m te wè bokal kafe a, siman e fini. Oh oh! Hey! Ala traka, tout bagay w achte met isi a l fini. Kòm se pou manje sèlman moun ap travay isi a. Bon Kasay, poukisa pou yon moun jwenn yon travay nan peyi a ou oblije jwenn yon se, fò w gen yon CD oubyen yon CV? A monchè, w deja wè sa se bout pawòl, se blòf, paske moun ki vle ba w travay la toujou pi prese pase w. Sa ye la? Vant sak farin nan k plen. Lè w ka jwenn bon bagay nan travay la pou yo manje, e bon bagay y ap manje. Li sale vre. Non, li sale vre. Maria sa se vrè wi. M twouve kay la gran papa. Non, son gwo kay madam, son bèl bagay. Tande, ou konnen m pa ka antre nan kay moun yo konsa. Fò m ap rele mèt kay la. Eskize, ou konnen. M ap tann ou pandan se tan m ap gade kay la la pou mwen. Paske m wè gen bèl allure, bèl flè. Wi, non, se pou sa, se pou Ou konnen ti pochèt telefòn nan te pèdi. Alò m poko achte yon lòt. Epi m te oblije mete l nan sa. Men wi. Bye bye chérie. Bye bye amour. Bye chérie. M pral fè yon seve tèt chaje. Minimòm 10 paj. Mwen menm, fanm lan ap gen tab de matyè. Pa m nan ap gen prefas. Mwen menm, pa m nan ap gen yon rezime nan dènye, nan premye paj la. Pa m nan ap 2 tòm. Tòm 1, tòm 2. Pa m nan ap 4 tòm, ilistrasyon, foto lè m te piti pou jis lè m vin granmoun la. A, m konn sa w pral fè wi. W ap sote foto lè w te gen tifoyid yo. Kasayòl, maladi pa tonbe sou bwa non. M pale w. A ou menm m wè w gon boul nan do w la, si w pa pran bonè ansanm ak li, twò ta ka ba w. Ou konn Betty se yon gwo grenn fanm gra. Pwoblèm mwen ak Vivi, se ke i stipid. Avan yè swa ou pa t tande l? Sa m bezwen nan wè nan bagay avan yè swa ou menm ak Vivi. Fenk achte yon kabann la. Betty prèske kraze si tèlman mouda l gwo wi. Ann fè se pi m pale w. Allô? Comment allez-vous, chère madame? Pas aussi bien que vous, cher maître. Tout va très bien? Il n'y a pas de problème avec la maison? Non, tout va très bien. Il n'y a pas de problème avec la maison. Sof ke mwen, a chak fwa mwen arive, ou toujou gon ti kout fil kòman sa va w ap bay moun. Aprè sa, ou pa janm tande w ankò. Bon, bref. Vous avez le numéro du compte? Oui, nous l'avons. En fait, j'allais oublier qu'il y a un problème avec la toilette. Ah bon? Bon, ce que je vais faire, je vous envoie Paul cet après-midi. Bon, ça sera à vos frais. Bien, ok. D'accord, au plaisir. Au revoir. Bye. Ki ane w mete la Kasayòl? Kèt mesye. Ki ane w. Poukisa w pa gade nan pa w? Ki ane w mete la? M gen pwoblèm sa ak Betty tou. Genlè se tout fanmi lan k konsa? Se pa ane ou rantre Pòtoprens yo mande w non. Ane, ane w fèt. Bon, e ou menm? M fèt sou Jean Claude. Ou fèt sou Jean Claude? Men wi. Oh oh. Ou detòryore, monchè. Kouman m fè detòryore? Jean Claude se pitit la, papa se François Duvalier ou ye. Wi, se sa menm, m fèt sou Jean Claude. Oh oh. Bon, ou pi gran ke Jean Claude. Epi pou w fèt sou gouvènman Jean Claude la. Enben se mwen ki te batize w. Pou valè manti w bay. Ki manti m bay? Nan sa w ekri a la. Ki manti m bay? Ki lang ou pale? Tout sa w met la, m pale tout, tout lang sa w wè la, m pale tout. Ou pale jagon? Ou gen lègè fougo. M di w fè respè Nono. Bougoul nan gadogo. Rete m di w Nono. A e sa m wè pou Antoine nan gonm yo pa wè l non. Engen bege sigil. Ou genlè konnen m pa ka di w tou. Enben di m non sa w ka di a, di m. Gaga, gougou gaga. Oh oh. Woy. Si pa t gen kreyòl genlè w t ap bèbè wi. M te konn pale laten wi. Se paske m te bliye pratike sa. Enben efase l, efase l. Efase l, ou pa ka bay manti la, efase, efase sa. Non, m pa bay manti. M mete j'ai oublié antre parantèz. Fò w presize sa, tande. Pa mank de pratik, fò w presize. Efase sa, sa, efase. Ey, gade non, Vivi, ou fè rezèvasyon m a nan Debwòs nan? Wi, m fè l deja. Ok. E, tande non, Tony, fò w ban m kòb sòl la wi. Ah, machè, ou kwè m pale avè w deja? Patrick gen pou rele m la pli ta, oubyen demen si Dye ve, c'est sûr ke m ap jwenn kòb la pou m ba w. Depi yè m te sipoze pran l nan men w. Vivi, m ap jwenn kòb la. Mèt kay la ban m presyon. M ap jwenn li, Vivi, ok? Ben ok. Ok. Nan ki chapit nou rive la? Ah, dans wi. Sa w mete pou dans? Dans m mete, ou mande m ki dans m konn danse? Wi. M mete kalipso, tcha tcha tcha, konpa. Ou pa mete chèk? M mete chèk, laloz, bigòp, m mete tout wi. Ah monchè bigòp la te bon wi. Ah, Bon ti dans wi te. Te lontan lè moun ap danse. Pèdèdèdè. Pananana, pènènè, pananana. Bèl ti dans. Ay! Men bigòp se ton bagay ki te avan yè la di. Oh, w ap di, w ap, ou bliye si nou te bon. Ah, si nou te bon. Men se domaj aprè dans. Aprè yon tan, se yon lòt. Aprè dans. Tanboulou. Non monchè Nono. Nou mete enfòmasyon pèsonèl, nivo detid. Epi? Dans. Aprè kisa? Konnen fò mete eksperyans de travay. Eksperyans de travay. E fò pa bliye ou te travay kòm kòk mò, mete sa tou wi. Ou konprann? Èske se pa Paul? Se toujou medam yo ki toujou al ouvri. Mwen ta ouvri wi. Dènyèman e mwen ki te al ouvri. Ouvri pòtay la monchè. Al ouvri pòtay la. Al ouvri pòtay la m di w. Oh oh. Ti Jejak. Di m pa la. Ou pral ouvri. Al ouvri monchè, al ouvri. Bon men pito nou fè tiraj osò mwen m pa prale. Tira osò. Bon, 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 ok, bon, pa gen pwoblèm. Bon, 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 se sa menm. Bon, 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 mwen m tonton. M tonton. Poukisa tonton? M tonton. M pa ka tonton pou tonton. Bon, si w tonton, bon, bon, m palmis. M palmis. M pa ka tonton pou tonton, monchè. Fò w tonton, m palmis oubyen m palmis ou tonton, monchè. M tonton. Bon, ok, bon, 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 ok, ok. Chwazi, bon, chwazi, chwazi, ou tonton. Men. Ah, e tonton, tonton, ale ouvri pòtay la, tonton. Non, non, si se ya. Di m pa la, paske tou dènyèman m wè, men gwosè ponyèt a misye. Sanble l ap bat on gwo, on gwo, on gwo Se gwo nèg li ye, nèg ki pa jwe non. Epi mande pou mwen di m pa la. Non, non. Di m pa la, hein. Fèt atansyon, paske misye gwo nèg serye. Kiyès sa? Oh, bonswa mesye Castañon. Oh, ou te ka mouri la wi. Se konsa w vin rantre nan kay moun. Sa ou fèt bò sa, Kasa? Oh, mesye Nono, bonjou wi. Mwen se bay pou ti Pòl la. Kouman w ye la ankò? Jwenn non, rantre non. Ah, mwen vini. Oh, Pa fè move ou te ka pa rantre konsa lakay moun, ou te ka mouri la, hein. Pa fè move sa avè l. Bonjou mesye Nono. Kouman w ye la Paul? Ah, nou la wi. Madanm nan, nou te di twalèt la te gen yon ti pwoblèm. Ah, Paul, se dènye tan vrèman wi, twalèt sa nou gon pwoblèm k ap travèse nou nan twalèt sa. Se kisa l ye menm mesye Nono? Monchè Paul, twalèt la flòch trè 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 byen. Se sa wi. Se trè byen. Trè byen men Paul, ou kale, ou retounen, ou ale ankò, ou retounen, ou re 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 ale ankò, ou vin re retounen. Se lè sa ou tande glou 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 a. Glou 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 a pa janm pati menm lè ak flòch la. E li ta sipoze fèt ansanm. Ah ben, se yon ti pwoblèm glou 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 nou gen, m pral rezoud li. Pa di w sa, m te di w Paul se yon bon ti bòs Paul ye. Non, Paul se yon bon ti bòs, paske li gen anpil tan, ou konprann, li fè travay pou nou. Wi, wi. Wi, de tout fason, Paul, Wi, men se ke dènye fwa madanm nan te regle yon balans pou mwen, li pa t janm te bon mwen. Oh, Betty pa janm ba w lajan sa a? Ou afè fanm ou tande a. Menm avan dènye travay la, m poko janm touche tou non. Kèt. Ah, men se kèt o Paul, nou di w mèt al travay. N ap peye w, n ap peye w, Paul, se nou k di w n ap peye w, n ap peye w. Kilè w pa kwè nan nou non menm. Menm travay avan, avan. M potko janm touche l tou non. Ay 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 Paul bon m wè se seve m n ap prepare la pou nou òganize ba yo, m di w pa bezwen pè ay travay w ap touche m ay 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 Paul. Pa vin enkyete w Paul. Paul pa kwè nan nou non kasa. Monchè. Mwen e bon moun nou ye vre epi wè nou chak marye ak sè lòt. Bagay konsa pa renmen gade w frekan. Nan ki rantre la? Ki kote? Nan kisa w vin la? E pa twalèt ou vin debouye isi a? Nan kisa misye rantre la? Yo mennen w vin gade moun ki marye ak de Ak sè lòt. Gade salopri. Gade yon nonm frekan mesye. Men misye sou moun vre. Kote li rantre la ki degre li rantre la. Kèk grenn sou moun li bwè. Nèg frekan monchè. Ay bagay papa. Chomaj. Fò m desitire bagay sa kanmenm. Si m pa desitire bagay sa, pa rele mwen. Oh oh. Ay, 2 milyon moun wi, Pòtoprens sèlman. Ha! M sèmante, m ap redui l a 700 mil. Hum. Fòk moun jwenn lapè yo monchè. Hum. Kèlkeswa jan l ye a, m ap rezoud pwoblèm sa. Met an advèb. Banalman, enbesilman, fatalman, sa fini isit Pòtoprens. Chomaj. Chèf la, e pou travay la m vini. Al jwenn kòmandan an. Tonnè kraze m mezanmi. Paul poko fini anndan twalèt la tijou? Paul te ka fout, Paul ka anvayi nou anndan. Yo. Epi Paul bliye kò y ap viv. M fin travay pou nou wi la. M kwè tout bagay anfòm. Ou anfòm? Ou anfòm tou wi. M soulaje. Ah, ou soulaje tou wi Paul. Ah wi Paul, ou soulaje. Si nou vle, nou te mèt al gade wi. Paul ou mèt ale, demen aprè midi a 5 è ou mèt pase vin pran lajan w. Non, e pa sa nou te di. Gade Paul, ekout. Li te kòmanse la libète, kouman ou wè se seve nou n ap prepare la, pou n al dèyè travay. Paul ou mèt ale, demen aprè midi a 5 è. Vin pran lajan, vin pran lajan. Vin pran kòb la. Bon, si w vin a 5 è 30, ou ka jwenn kòb la anplis wi. Ok, m fè nou konfyans. Ah, n ap prepare la. Ou di nou, Ok, Paul. Mwen m santi m fatige Nono. Pouyèt sa. Ou ekri twòp. Tout bagay sa nou fè la, nou fè kò nou fè mal la. Fatige. Si pou di w, se sou bay madanm nou yo. Nou te konn travay sou bay dinatè yo. Yo t ap gentan fin fè bagay sa yo lontan. Yo pa di dinatè. Se natè yo di. Dinatè monchè. Natè. Dinatè. Ou fout sòt monchè. Moun ki sòt a mwen? Wi. Ou fout pi sòt pase m monchè. Ou pi sòt. Ou fout pi sòt. Ou pa ka di m ou se yon elèv lekòl e toyik ke ou pe di. Oh. Dinatè yo di kasa. Natè yo di. Ou sòt. Ou fout pi sòt pase m. Ou pi sòt pase m. Ou pi sòt monchè. Ou pi sòt. Men dòmi nou. Ou pi sòt. Trè sòt wi frè m. Monchè ou pi sòt. Ou fout sòt. Ou sòt. Ou sòt anpil. Oh, gade eta w, gade chita w. Kòman nou ye la mesye? Bonswa, kòman nou pase jounen an? Oh, epa nou pa benyen? Ah. Gade lè, gade menm manje ou pa manje. Ah. Kouman Paul te vini an? Li te pase la. Se Kasa sèlman ki ta pou di w travay Paul fè nan kay sa. Li ranje twalèt la? Ah! Pou dega Paul manke nou nan kay sa la? Sa l fè menm? Paul manke nwaye nou anndan wi. Paul adye. Nou repare CV yo? Ah! Se pa nèg sòt sa ki chita la nan diskisyon ap pale de dinatè, dinatè. Ah pi, ou fout sòt monchè. Pi sòt, ou pa t ka kite diskisyon an Ki vle di la nou fè tout jounen la nan CV sa la nou pa janm fè anyen nan kay la ditou. Gade lè ou. Pi sòt. Ebyen kite sa non. Oh, kiyès kaka ye la Vivi? Ebyen kay sa menm menm genlè gen moun an afè anndan wi. Jwè jounen pa tap trape. Ki moun sa? Se mwen menm Jacques. Oi. Ah mwen m ale m dwe m ale. Vivi, wap vini nan biwo semèn an la tande. M pa konprann non. Men mesye a ap vin tann nou la wi, Vivi ap met mesye a chita wi, apa se kouri n kouri. Cheri, di Jacques m al andeyò. Oh oh! Ni mwen tou Betty di m al andeyò tou. Kòman w fè pou m di w al andeyò an? Ou pa ka chwazi manti pa w pou w bay. M di m al andeyò, ou menm ou di w al andeyò tou. Hey! Gad on koze! Anben se pou ou sèl andeyò a fèt. Poukisa w pa di, cheri, di non de lopital? Pouki se mwen ki pou lopital la? Oh oh, ou sòt twòp monchè. Depi w piti, ou toujou ap fè vye maladi. Ou se yon nonm ki gen ti fizik, gad eta w. Kot sa pou pou Jak pa ka konprann nan? Poukisa w pa di ditou w al fè bout koupe bout la ki nan do w la? E Betty sè w, pa janm wè Betty sè w, se mwen w wè. Kouman, se mwen ki pral bay manti pou nou? Kote m te voye nou al prete lajan moun? A Betty! Hein? Bon konbyen kòb nou dwe mesye a menm? On ti monnen wi. Men met mesye a chita nan salon an tande, Nono ak Kasawòl, men mesye a nan salon an tande. Petèt 1200 dola. 1200 dola ou wè l ap fè sa wi. Ti 1200 dola wi. Pa menm US non. Sa n achte a tout lajan sa a? Mesye a krèk twòp wi. Sa n achte kredi pou tout kòb sa a? Kasayòl kite bay prepare de twa boutèy pou li. Boutèy kisa? Mwen menm. M pa konn. Mande Kasayòl. Non non sonje n gason m ye wi Nono. E mwen menm sa m pa yn gason tou. Mande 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 sè w. Ou menm ki w ap di ou pa ou. Nono m di w ankò sonje n bray mwen ye. Pa gen pwoblèm sa mwen menm. Boutèy kisa Nono? Bon men Vivi mande si m gen pwoblèm sa. Pou Kasayòl mande Kasayòl. Men Betty la, Betty e sò l ye, Pa betize nou mande si avè m m konn tande, afè nou konn boutèy sa k mwen menm. pase, fè m wè n al jwenn mesye a tande, fè m wè nou toulède al jwenn mesye a paske men mesye a chita la ap Betty, tann Betty, nou. Betty, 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 nou pa gen kòb non. N a degaje nou. Bon sa pou m di pou nou la, m te voye nou al pran kredi. Bondye fè m wè w toujou cho pou fè kredi men Jak la ou pa mete Ebyen m maten yo chita la wi yo pa prete anyen yo nan pran boutèy men kounya yo prete lajan moun humm nap gentan konnen gade figi yo Nou pa gen kòb non. Kite benefis ti wann mwen m te voye nou al prete lajan moun kote m te voye nou. Tanpri Betty. Ebyen Kasawòl nou ka brase nou ka bay pawòl. Jak mechan wi. Banm devan. M ap konsantre m sou li. Jak son ti bat kò l ye wi. Mwen. Gad mon monchè ann ale. Kote moun pran pawòl pou Jak. Kouman w ye la Jak? Ou pral yon ti bizbay monchè Jak. Non se nèg ki trè spòtif wi. Ah bèl atlèt sa pou sa. Bon bagay monchè Jak. Bon bagay. Remèt kòb la ladan l lan. Konbyen kòb li te ye ankò menm Jak? 1200 dola nou chak. E sa m pe di? M di w se 1200 dola, ou di m se 1500. Ou fè m konfyoz. Franchman Nono m konn se 1500 dola. Erezman Jak pa nèg k ap vòlè nou. Ah, pou sa, mouche Jak se bon moun, wi. Bon bagay. Oh! Men monchè Nono, si m te konnen e ti kraze kòb sa, m te tou pwofite chanje chèk 1400 dola jodi a, epi m ta peye mouche Jak ladan li. M pa t konnen pòdyab. Mwen menm tou, si m sonje se sa kòb sa, m t ap tou chanje chèk pa m nan tou, m te tou peye a. O dyab, ou pa t konnen. Kounye a se jou jedi, wi. Ou konn se 1500 dola. Se sa menm. Ebyen, demen nou p ap gen tan. Ann ba mouche Jak randevou vandredi. Sa w di, Jak? Pito nou ba l pou vandredi. M pa di yo ni pa vre, m pa di yo ni se vre. On sèl bagay, vandredi m ap tounen la, m ap vin dèyè kòb mwen. Si n pa ban m kòb mwen, m ap kraze, m ap brize ou menm ak kwòk dan k nan bouch ou yo. M ap drese w avèk baton k nan men m nan. Sa pa bezwen rive jiske la, mouche Jak. Pale, Jak. M swete sa pou nou. N ap peye w, Jak, monchè, n ap peye w, monchè. M swete sa pou nou. Ay, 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 monchè, n ap peye w, relax, Jak. Peye w, ha. Bon gason, bon moun, wi. A wi, Jak, a bon moun, se pa pou sa. Relax, mouche Jak. Se kounye a w ka defann. Oh, oh, sa k gen la? Kasayòl! Mesye sa se gason w epi chak jou solèy fè w nan kabann. Non, non, reveye nou, oh, oh. Gade w tenten, men nèg sa yo kite solèy pran yo nan. Oh, oh. Gade istwa mwen, ala alèz nou alèz isi a. Oh. Kote òdinatè yo? Kote, sa k Ou ta chache òdinatè, w ap mande pou òdinatè an. Òdinatè yo vre. De tout lè fason, sa nou t ap tape sou an, sof gade l sou jump drive lan, n a chache nenpòt kote ki kote ki gen enprimri nan lari a, n a ba enprime l pou nou men. N a enprime yo? Men. Jump drive la? Pou nou enprime yo. Epi, ou konn sa k pase, Kasayòl? Ou wè lajan k nan anvlòp sa a, se lajan kay la li ye. Jodi a ou pral labank la w ap depoze l sou kont avoka. Kasanyòl, pa fè m nan lòbèy avè w, pa mete m nan pwoblèm ansanm avè w. Epi pot resi bank lan ban mwen men ni. Men non, men tou pran sa ou menm nan. Se ki kòb? Kòb bòs Pòl la, tou pran l. Fò m peye bòs Pòl paske bòs Pòl se yon bon ti bòs wi. Non, bon bòs, bon bòs. Bon bòs. Sèlman, mesye, nou wè lajan sa k nan men nou an? E lajan chango li ye wi. Kite yo manje l. Atansyon lè m vin pita pou yon gè pa pete la. Pa al bay nèg la lajan l tande, vin fè nèg la vin pale la. Bon ou fin di yon bagay ou tounen ladan l ankò. Eh nou pa timoun piti. E chat nou ye. Kot pa m ap soti la, tounen m tounen la, m gen m tounen ak nenpòt fout 5 djòb. Ebyen nou ta kite parazit tou. M ale. Bye bye chérie. Bye bye medam. Kasayòl nou rich. Kouman nou rich la? Kòb la e pa kòb nou non li ye. Se kòb medam yo wi li ye. Tann non, m ap pale w yon bagay w ap di yon lòt. M di w nou rich. Pandan m kouche la m ap fè ti kabicha a. Ti kabicha? Se maten an lè w reveye wi Nono. Tande m Kasayòl. M wè se grann mwen k leve nan sèkèy li, li ban m 4 ti grenn wòch, li di m me, ou rich. Kidonk 04 40. A, 04 40. Ou sonje fwa dènye ou fè m pèd yon tout avwa m nan 29. Ou tounen ak rèv sa la ankò? Non monchè, 29 la se te gran papa m ki te ban mwen l. Misye se fòkè misye te ye depi nan je klè. Misye mouri li toujou fòkè toujou. Men grann mwen se te bon moun depi nan je klè. Lè w wè li ba w yon boul, se boul si li ba w. Men se sa w te di m pou 29 tou. Bon 29 la nou te manke genyen wi. Manke genyen? Se 31 wi ki te sòti. Enben diferans 2 pwen ou wè ak sa ou wè nou te manke genyen. Ah antouka yèswa m fè yon rèv pou ou tou wi. E vre banm non. Monchè m wè bon anba lakay la pandan n pe travèse pas dlo wè k anba, mwen menm avè w nou pe travèse m wè w chape nan men m w ale. Lè m pase men pou m pran w, ou gentan ale. Si m te mwen menm ou menm, m te fèt atansyon. Poukisa w pa rakonte rèv sa nan twalèt la? Men se pou byen wi mwen di w sa a Nono. Antouka mwen, m ap prete kòb Pòl la pou m jwe boul la. Lè m genyen, m ap pran kòb mwen mwen pa m. Kòman pou w pran kòb la pou kont ou an? Bon ou di w pa bezwen. Depi kilè m te di w m pa bezwen an? Ebyen nou leve pou nou degaje nou pou n al benyen pou n ale paske li koumanse ta. Genlè ta wi. Anben ann al benyen non papa. Ann ale pase pase li koumanse ta la. Ta vre? Ann ale. Ayy. Monsieur Nono, vous pouvez entrer. Non ti cheri, m gen asosye m ap tann la, fò m tann li avan m rantre jwenn direktè a. Dakò? Le directeur ne peut pas vous attendre. Il est un homme très occupé. Ayay. Men ti cheri, konbyen fwa m di w m gen asosye m ap tann? Epi fò m di w, se pa premye fwa m ap chèche travay non. Salut. Bonjou. Wi, monchè. Toujou yon ti 06 pou sa k te rive avan yè a pa rive n ankò. Kasa, nou pa gen kòb non. Ah, monchè Nono, la chauve-souris, ou prepare? Enben, ou ta gen yon ti 02 tou. Ah. E kote fich la? Li nan bouch mwen, monchè. Direktè a pa gen anpil tan pou nou non. Fòk nou ta rantre wi. Salut, Salut, dirèk. Ah, kòman kò a ye, dirèk? Wi, nou mèt asize. Voilà. Monsieur, vous allez bien? Ah oui, nous allons bien. Oui, nous allons bien, oui. Oh, bèl dam sa, hein? Se manman w dirèk? Non, se madanm mwen. Rete. Zanmi. E m panse se manman mari wi. Tèt koupe a manman mari wi. Mesye, Mesye, Bondye sa vre. Nou pote yon bagay pou mwen la? Oh, dirèk. Se chèche nou vin chèche wi. Dirèk. Se jenn gason nou ye, li pap fè anyen. Jenn gason nou ye. M gen sè misye sou kont mwen direktè. Sa manje anpil. Ou pa gen sè w sou kont m tou? Ah! Dirèk la lè m di w sa, genlè se yon mizè m chache met nan kò m. Pwoblèm, pwoblèm, pwoblèm. Nou vin kote w, ou konnen si w ka jwenn. Ou degaje w ta mete nou. Nou isit. Oh wi. M vin ak tout seve m la. E tab de matyè a nan paj dèyè a. Se pa nan dirèk. Bon, mwen wè nou trè kalifye. Oh wi. Wi, trè kalifye. Pou sa dirèk. Trè kalifye. Ah, se wi. Et vous êtes d'où? Dou, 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 kòm mouton dirèk. Bon siwo fè manti devan nou, nou dous kon siwo, wi. Oh wi. Nou dous anpil. Zanmi. Kasayòl. Me voici. Qu'est-ce qui est marqué là? Ki bò wi dirèk? Là. C'est votre taille? Tay mwen? 5 lit edmi. 5 lit edmi. E ou menm? Mwen menm, fòm nan make nan telefòn mwen, se 100 pè. Ah bon? Se 100 pè. Je vois. Et là, c'est votre poids? Oh, pwa m, 5 kilomèt edmi. 5 kilomèt. Wi, wi. E ou menm? Mwen se 6 kilowat. Jésus Marie Joseph. Oh, vous êtes religieux dirèk? Bon, mwen wè nou trè kalifye. Oh, trè kalifye, se vrè, dirèk. Ah, ou deja wè. Mèsi anpil tou, wi, pou wè sa. Ou entelijan, wi. Nou jèn. Wi, nou trè jèn, nou trè jèn, anpil. Nou gen responsabilite. Oh, anpil. Responsabilite, se sa k mennen nou la menm. Responsabilite. Nou kalifye. Oh! Trè kalifye. Trè, trè kalifye. Kalifye se rans. Kalifye trè byen. Nou bezwen travay. Oh, anpil dirèk. Si se pa sa, nou t ap chita lakay nou. Nou bezwen travay tèlman. Ebyen, pa gen pwoblèm. Wi. Ah, men, mèsi anpil. Dè ke gon plas vid, Wi. M ap fè rele nou. Sa misye di la? M pa konprann. Pou le moman, nou pa bezwen moun isi a. Sa w di la? Misye travay wi. E sa se frekan sa, Nono. Mesye, mesye, silvouplè. Pèmèt wi. Men depi sou lè nèg, bon men m vin pran l pou yon bon moun wi. Mesye. Menm di nou n kalifye. Mimoz. Nou pa menm asiste final. Oh, oh. Ah. Fò m di w byen, nou konn travay tou wi. Li genlè pa konn sa. E menm frekansite sa ye wi. Sou moun menm. Nèg ap fin ba moun bèl espwa. E frekan li ye. Fin pèdi tan fè CV. Li vin ap fè CV sa m deja wè se sou blòf nèg la ye wi. Ah monchè, mwen m te pran pou nèg serye. Sa fè m mal. Mare kò l byen serye. Mesye gon pwoblèm la? Oh. Oh. E se wi. Gade yon nonm sanble ak Denzel Washington. Tèt koupe wi. Kilè fanmi yo ye? Rimo menm si konnen 2 gout dlo wi. Woy. Mesye, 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 li move, li sanble ak nèg la. Jean Claude Van Damme. Jean Claude Mètdam. Arnold Schwarzenegger tou wi. Schwarzenegger ye wi, vin nan vizaj li ka koute ka son moun ki move, fèt atansyon. Paske kè sanble avè mesye anpil vrèman vre. Se pa jwèt non. Direktè ap byen frekan wi. Pèmèt ete. Bondye di m. Souf lanmou se pou poumon. Mesye! Kasa yo ye? Ah, monchè, yo ki pa fò non, kwè e jounal menm pe li. Li pi fasil yon moun mouri resisite tan li jwenn travay nan peyi Dayiti. Peyi a pa ofri anyen. Menm soulye w ap netwaye nan peyi sa fò w peye. Mwen fè monchè, m ap peye w. Kontinye travay monchè. Kontinye travay. M ap peye w monchè. Ou move, m ap peye w. Ou pa fini? Fini wi. Ok. Wo, non, non, n sove. M peye monchè. E pa sa m pe di w monchè, men yo ekri la, yo pe ba djòb nan komisarya. Konbyen fwa Kasawòl pou yon chèf ki gen wotè w? A monchè, e pa pou chèf non m di w. Se la yo ekri l yo pe ba djòb nan komisarya. Antouka papa m pral pran chans mwen. Eta m wè w la Kasawòl, ou ka pote yon 12. Oh, oh. Antouka, mwen chèche travay la. Antouka, ann al nan chèche travay la papa. Wi, se Paske mwen yo pe bay travay nan komisarya, se poutèt sa nou vin isi. Wi, wi. Avanse. Nou ka antre? Avanse. Se sa. Avanse. Avanse. Sa m di w? Wi. Avanse. Mèsi. Salut chèf la. Salut chèf la. Nou pa pi mal non? Wi. Gade sou jounal la m wè yo pe bay djòb nan komisarya, se poutèt sa nou vin isi. Wi, konsènan de travay la. Ok, ok, se pou anons lan. Wi, se konsènan de djòb la, nou tou vin ak CV nou la tou yon fwa, wi. Non, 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 mesye, nou pa bezwen CV pou travay sa. Paske travay sa se yon travay ki fèt pou tout Ayisyen konsekan ki vle ede peyi a. Ok? Wi. Nou konprann. Se Ayisyen nou ye, pa vre? Oh, sa pou ta ye ankò, chèf la. Tout fanmi m se Ayisyen, wi. Zanmi. Tout ras mwen se Ayisyen, wi. Ok. Nou renmen peyi nou tou, pa vre? Oh, mezanmi, kapwa lamò nou ye. M renmen peyi a tèlman, m ap mouri pou peyi a, wi. Men ni, se moun sa yo n ap chèche. Oh, ah bon? Paske nou menm, depi se moun ki prè pou mouri pou peyi a, nou ba yo travay. Wi, chèf la. Sa vle di, mesye, nou pral travay. Se sa. Ok? Wi, wi. E kounye a pa gen anyen rete, se jis al montre n sa n pral fè a, pa vre? Wi, chèf la. Ok. Sa m vle di w la, Dodo, moun ki vle ba w travay la pa nan fè w pase mizè, pote CV. Ou te pèdi pou CV sa yo. Ou tande sa chèf la di w? Ayisyen konsekan, wi. Oh, oh. Mesye. Wi, nou pare, chèf la. Men Ayisyen ki peyi. Travay la la, ou pa ka jwenn ni. Men fèmen dan nou, ou pa konnen ou ka fè nou pa jwenn travay la. Mesye, nou pa bezwen panike, se yon travay ki trè fasil, nenpòt ti bebe ka fè l. Nou konnen sa, nou konnen sa, chèf la. Ay, ay, ay. E travay è bon, chèf la. Men, se pa nèg mwen mennen maten an la a? Se misye wi, chèf la. Misye pa menm bay 30 minit non, tapi misye kout nèt wi. Va te byen sa ale. Eskize m wi, chèf la. Misye, se mouri l mouri la? Non, pa okipe w jenn gason. Misye fri. Bagay sa pa gade w, se kay lapolis ou ye. Kèk vakabon, va te vyen. M wè w cho devan mòn nan. M pap di w anyen. Avanse, mesye, nou pa bezwen pè. Avanse! Wi, non, nou pa avanse, wi. Alò, alò, chèf la. Avanse, non! Wi, wi, men nou pa nou la. Bon, mesye, mesye, travay la senp. Wi, chèf la. M santi sa. Nenpòt ti bebe ka fè l. M di nou sa deja. Nou konnen minis ta fè lapolis la kado yon pakèt jilè. Genyen ki bon, genyen ki pa bon. Jilè pa bal, nou konprann. Wi, nou konprann. E nan afè jilè pa bal sa, anpil polisye tonbe, e efektif la pa anpil. Sè dènye tan, nou konn bagay yo. E sa nou fè kounye a la, avan nou bay nèg yo jilè pa bal yo? Nou eseye yo. Nou teste yo. Djòb pa nou kounye a la, se jis al kanpe la, piye nou la, mezire yon jilè, mete jilè, mezire yon jilè, epi kòb la fèt. Mezire sèkèy tou. Oh, fèmen dyòl ou yo bon. Ale, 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 ann kòmanse, ann kòmanse. Avanse! Abiye n la! Ann ale, ann ale! Pale cho, pale cho! Si misye tire m, m pa mouri, sèke jilè a bon? Yo bon, fè m konfyans, tout bon! Si l tire m tou, m mouri, sèke jilè a pa bon? Ah, m di w yo bon, fè m konfyans, ou fri, kòb la fèt! Enben, kòm yo te ban m yon remèd m te pote ba manman m, alò, kasa w deja la deja, rete travay, mwen m ap vini. Rete travay tande kasa, rete travay, travay se libète, fò libète w pou mwen. Bon, se pa may chèf la, non may monchè. Abiye w la, abiye w la, abiye w, abiye w. Letènèl! Letènèl! Non, non, se pa nou de yo te voye? Oh, oh. Enben, men non. lavi m, m poko janm konn si se swa sa pa pran m lopital. Mezanmi, jis kounya kenbe bat fò toujou wi. W ap di wi. Dodo, li lè pou n ale wi. Wi, pou n ale, pou nou rantre lakay la, pou n ale kounya la. Non monchè, fò m al depoze kòb la labank. Sou kanè wi. Kasayòl, 15 000 dola w ap fè anake demen maten, Kasayòl? Ah, monchè, si depi maten, ou si m t al labank lan, monchè, ou t ap gentan konnen, monchè. Ki fè Kasayòl w ap fè ak 15 000 dola nan Pòtoprens la, tout jounen an la, Kasayòl? Non, non, ou pale twò fò, w ap fè yo koupe kou m nan lari a, wi. 15 000 dola, wi. M konnen, Nono. Bonswa madam. Silvouplè, kay sa toujou pou anfème a? Wi. Wi, toujou pou anfème a, wi. Ebyen, m te vini semèn pase. Jeran an te fè m vizite kay la. Men li di m, moun ki pou negosye avè m nan, se jodi a l ap pase. Nou pa konnen l? E nou menm wi. Bon, wè nou la. Bon, ou kanpe devan m la, epi ou parèt devan m, epi w ap mande toujou. Se nou menm. Ah bon? Se nou menm? Wi, se nou menm ki mèt lakay. Ebyen, konben nou mande pou 1 an? Kay la, 45 000 dola. 45 000 dola. 45 000 dola? Wi, wi. Li chè, papa. Oh, oh. Bon maten an la, e gon moun ki ban nou 55 000 dola, kote nou pa bay li? Bon, menm m pa anvi anfèmen l ankò, non, non, non. Kòm nou wè se yon moun ki Nou kite l pou 40 000. Sa w di, Kasawòl? Sa n ap fè? Aprè sa n te fè pou li. Nou dakò. Nou dakò. Men se kòman w rele, madam? Non mwen se madam Philippe. Madam Philippe. Madam Philippe. Ou pa moun ki vle vin kraze kay mwen? Non. Ou pa moun tou k ap bay bouche twalèt nou avèk papye jounal? Non, pa gen bagay konsa ditou. Bon, n ap pran chans nou akey. Pa gen pwoblèm. N ap pran chans nou akey. Ok. Dakò. Men fòk nou ta rankontre demen maten bonè. Paske m prese la. Mwen menm depi 7 è m deja ap tann ou la. Wi. Non, m ap vini a 9 è 30. Paske fò m gentan pase labank. 9 è 30. 9 è 30. A demen, 9 è 30. 9 è 30. Konsa nou ka jwe teyat wi. Nou ka degaje nou wi Nono. Oh Nono gade. Men Nono, si madanm sa ta vin ak tout lajan sa nan men l, epi l pa jwenn nou, kisa l t ap fè? A chèk l ap vini, moun sa yo se chèk. Chèk yo mache ak yo wi. Chèk, chèk ki gen nan men. A fò nou rantre paske pou nou ale. Non monchè. Menm 15 oubyen 16 mil dola pou kay la m ap bay. Anfòm mesye. Anfòm mesye. Gade tenten mesye Nono. 15 mil dola misye di si jwenn pou kay la l te bay li. Bon si misye konnen kòb nou sot negosye la pou li la. Li te ka fou wi. Ou wè sa tou? Nono sa son bagay ki senp. Sa ki senp konsa? An nou prete 15 mil dola nou pral mete pou kay la. Nou bay misye demen maten a 9 è 30. Demen maten 9 è 30? Wi. Ou entelijan wi. N a pran kòb madanm Philippe la. Diferans la pou nou. Pa diferans monchè. Konbyen k ap rete pou nou? Ou konn, kilè ou konnen m te kontab? 25 mil dola k ap rete pou nou, Kasayòl. 25 mil dola, 25 mil. Ann ale monchè, ann ale, ann ale. Onè! Mesye kòman nou ye? Nou la wi. Mwen se Amaury. Ah, Amaury. Se madanm nan ki voye nou? Madam Philippe ki voye nou kote w wi. Sa misye di la? Ah, eskize m wi mesye. Pa gen pwoblèm, m ap verifye yon bagay. Kòb la kay la. Nou pa fè anyen avè l non Nono. Men sa w te bezwen site non madanm lan. Ah, monchè, ou pa konnen lè n fin anfème kay la. Demen maten n ap pase la madam Philippe a 9 è 30. Konn kòb la monchè. 9 è 30. Madam Philippe. Wi. Ou entelijan. Wi, mesye. Mesye, kòman m pa sou fè afè a? Wi, men. Se konbyen li menm? Wè la, nou endepandan. Nou gen 4 chanm a kouche, nou gen yon rezèvwa ki ka kenbe nenpòt 4 kamyon dlo. E pa sa m mande w. Konbyen kay la? Wè la nan sekirite. Nou ka dòmi a pòt nou tout gran ouvè. Katye a mache poze li. Konbyen kay la mande? Ou wè ponp sa, s on ponp etranje li ye. Oh oh, Ayisyen konn fè ponp? Epi fò nan tiye nou fò, nou fò wi. Dèyè la ankò nou gen yon pakèt flè. M pa konn si n gentan vizite li. Ah, sa a move sin, Nono. Ann ale. Mesye ah, nou ka negosye mesye. Men konbyen kay la menm? 25 000 dola kay la. 15 000 dola. Ebyen premye fwa n ap fèmen kay? Kach. Ban m wè. Ha, e nèg serye wi. Tann mwen la epi m ap al chache resi a pou ba ou. N ap tann ou. N ap tann ou? Oh oh. Sa kòmandan? Kòman nou ye frè? M gen pwoblèm. M gen pwoblèm chèf. Ayayayayay. Jiskaprezan ti gason nan prizon toujou. Frè m, ou wè, lè sa a, se swa m lakay mwen, swa m nan biznis. Chèf la, ok? M konprann sa. Sa ke m ap kouri vin pou m jwenn ou la, chèf la. Jiskaprezan ti gason nan prizon toujou. Jiskaprezan, chèf la. On grenn pitit a m genyen wi, chèf la. Patizan, tout sa m fè pa mache, chèf la. Ban m di w yon bagay, Patizan. Mwen menm, m p ap pèdi plas mwen pou jwèt. Ok? E wè la a, m pa rantre nan lapolis la pou dan griyen. Ok? Ou tande m? Chèf la, m konprann sa, chèf la. Men se deyò m bezwen ti nèg la deyò sèlman. Jiskaprezan ou poko konprann men non pa gen byen. M gon ti tè laplèn, m gon de bèf. Oh! Men chèf la, se ti gason m bezwen deyò, chèf la. Ou gen woulman nan men w wi. M gen pwoblèm, chèf la. Se ti gason m bezwen deyò, chèf la. Frè pa m. Oh! Vini, vini, vini. E misye kidnapè a, misye? Kòmandan, e fanm mwen li ye, m pa kidnapè. Ou pral wonfle w jiskaske w fè ane ap fè moun grimas. E fanm mwen li ye, kòmandan. Pase! Fini ak bagay sa Pòtoprens kidnaping. Fini ak sa. Wi patizan, ann pale vit. Pitit ou a fè yon bagay ki vrèman grav ke nou pa ka padone l konsa konsa. Fè kòb pou mete l deyò. Frè m, Pòtoprens, de moun pa bo nan lari, de gason pa bo nan lari, frè pa m. M kondane sa k fèt la tou chèf la, men m pa ka kite l mouri nan prizon. Ou poko kondane l, men w pa nan pòch ou. Frè pa m, al vann tè a epi m ap tann ou. Enben chèf la, m ap tounen kote w wi. Vin chaje. Paske m gen pwoblèm. Nan bon lajan. Nono, lajan sa nou pral touche a, fò n manyen achte yon bagay nou gen bezwen. N ap tou fè lis sa nou bezwen yo. Men pè chyen an, nou p ap manke li menm non, Doberman nan. Ou bezwen pèp Doberman nan, ou te mete tou menm. Ou pa bezwen? Pè Doberman nan? Oh, yon pè chyen byen gra. Oh, nou bezwen l, pè tabi. O mòd krik. Paul ap vin frape l ap mande lajan. Ah, e nèg yo bay pou Jak la vire tounen pe vin ba moun presyon la. Sere koze w. Fòk nèg yo manyen respekte lakou moun. Ah, m di w sere koze w, sere koze w. Moun pa konn antre anndan lakou moun konsa monchè. Oh, sispann respekte moun. Oh, oh. Si yo te konn lakou a te gen bon chyen byen gra ladan li, m pa kwè w ta wè pran chans ap vin frape kokoko. Yo pa vwe. Ki moun sa a? Yo pa vwe. Ki moun sa k pe frape la? M pa kwè sa te ka tonbe aplon konsa, pandan y ap pale li konsa pou konsa. Jodi a vandredi wi Nono. Ou kwè se Jak? Hum. Li pa isi a. Li pa isi a. M ta tande frape ankò. Te isi a monchè. Al gade non kase, mwen gade. Men m konnen m pa dwe non, Nono. E sa k m dwe al gade a menm? Mwen pè non. M bezwen konnen èske nou dwe isi a. Mwen pè non. Nou gen espwa kòb la, mwen pè. Parèt. Pale avè moun nan, wè. Bonswa, mesye Casagnol. Lè sa a, ou pa bezwen, ou pa gen moun dòmi nan kay la? Kiyès sa sa? Paul ankò! Fè l antre non. Kote? A pa nonm nan. Mwen ye la, Paul. Oh, bonswa, mesye Nono. Ou la? Ou te pase wè si twalèt la byen mache? Non, se pou randevou a m te pase. Ah, fwa dènyè Paul te ba nou bon sèvis wi. Dènyèman? Wi. Se kòb la wi m te pase pran la. Oh! E jodi a nou te di w? Wi. Kouman wi, kouman wi a Paul? Oh oh. An men w pa tande kote tout moun tande a? Wi, se sa wi, se te jodi a nou te di m pase pou m pran kòb la. Se pa demen a midi yo te di w pase vin pran kòb la? Non, non, non. Piga w fè m di sa Kasayòl te di bèf la non. Sa Kasayòl te di bèf la? On bagay ki pa gen dig detan mwen menm a on bèf, kounye a w vle vin reveye le chat qui dort. Pa nève Kasayòl. Men se vre Nono. Pa nève sou li. Bon dat bagay sa fin pase mwen menm a on bèf, sa l bezwen vin ladan l fè? Ou wè son moun poze ye, ou tou dènyèman son bon ti bòs ye, ou wè tou dènyèman la lè vin la, ou wè ki travay li fè nan twalèt la. Men se pa konsa moun, se pa konsa moun poze non. Wi poze ou menm Paul pa fache, demen a midi wa touche kòb ou. Sèlman nou di n demen a midi. Ay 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 Paul nap peye w wi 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 wi. Demen a midi. Nan ale monchè nap peye w monchè. Ok. E granmoun nou ye, pa timoun nou tou n ap pè, n ap pè, monchè. Ah, ah. Bagay la m fenk prepare la wi. Ou wè, lakou, la, ok. Lakou nonm pa sipoze vid konsa, monchè. Se koze w m di w Kasanyòl. Depi deyò a t ap gentan reponn misye. Bon, sa n ye. Zanmi! Vivi. A ti paw la fasil, monchè. Ti kilòt 36. Ti kilòt 36 li mete. Men kote manman w pran tan pou l fè gwosè moun sa a? Oh oh, kijan nou ye la? Oh, nou la wi. Bonswa cheri. Kòman nou ye medam? Hi. Kòman nou ye, nou antre? Fatig, fatig. Oh. Pa rans non. Pa jwèt, mwen sa. Kòman jounen nou te pase menm? Trè byen, gras a Dye. E pa sa non yo di nou. Èske nou jwenn travay lan? Ah, demen si Bondye vle nou gon randevou trè si. Demen maten 9 è. Ah, 9 è 30. Hein? 30. 9 è 30. Ok. M ta byen kontan pou nou. Nou ta manyen sispann grate isi a, mouch avèk moustik ta gen lapè avè nou anndan kay la. Bon, tann mwen Kasa yo te depoze kòb la. Se kounye la m fenk antre wi, depi maten nou nan lari a wi. Kounye a li fèk rantre. E ou menm Nono a? Bay ou te bay Paul e kòb la mwen? Oh oh. Paul fèk sot la, fèk sot la wi, li soti la wi. Si yo pa rankontre avèl se. Yo ka rankontre avèl yo pa wè sa. Bon, banm di nou yon bagay, jan mwen pa two wè figi nou ye la, nou manje? Ah ou pa bezwen enkyete w de nou cheri. Ou konnen moun pa damou manje. Figi nou di. Gade zo bat wè figi nou. Mwen menm male wi fòm al fon ben. Pou sa nap fèt gade nou si nou pa manje pase m fatige la ti nouvèl. Kasayòl. Kote fich bòlèt la? Li nan bouch mwen monchè. Ou tande mennen w de nouvèl la vin fè la aprè nouvèl la se. Bòlèt la wi. Se bòlèt la fèt atansyon. N ap fon pye w kanmenm jodi a. Non n pa ka pa fon. Nan kad operasyon ke lapolis t ap mennen gen 5 endividi ke nou arive apreyande. Moun sa yo akize de kidnaping. Nou jwenn an posesyon yo 2 zam ilegal tèl ke zam kreyòl, zam atizanal tout kalite. Dam sa a se li k chèf operasyon tout kidnaping. Nou pran li avèk 40 000 dola US an likid sou li. Leve non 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 vòlè vòlè gad on vòlè yo kenbe. Mezanmi Nono gad on sezisman. Leve non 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 men vòlè gade vòlè. Nono nou mele. Hey. Se kòbyen ranson ke l te sot touche? E pa ou Vivi. Se pa li. On fanm wi Vivi. Sanble sanble ak li, se pa li Kasayòl. Se kiyès Nono? Dam sa a opere sou non Mal gason pa pè chay alyas pa gade nan. Men vrè non li se Madam Philippe. Nono, ou sanble w konn madanm nan wi, pase m wè w sezi. Ou pa konn madanm Philippe? Non. Ah ah. Madanm Philippe se se. Sè Magi wi. Sè Magi wi. Ki Magi? Magi. Magi Jean Baptiste. Hey! Sa banm kenbe pou yo la? Bon Magi se fi inik kote l va sè sa? Sè de batèm Betty. Oh, podyab, jan Magi bon moun. Sa w di nan bagay sa Betty? Li te voye sè Magi Jean Baptiste nan vòlè, li te voye fè kidnaping. Bon, ou konn sa k pase? Demen si Dye ve fò n al kot avoka wi paske nou pap ka ap depanse tout kòb sa yo nan yon kay, lè fini menm yon ponp dlo pou n pa genyen. E pa manti non. E pa manti non, fò n ale vre wi. Nou pa bezwen ale. Bagay sa kòmanse degoutan la wi. Nou pa bezwen al rele l non. Kijan pa bezwen al rele l lan? W ap achte ponp lan met la? Non, lè m te ale a, m te tou pale avè l wi. Kisa? Sa w ap tou al fè depo a? Labank lan? Men m te tou rele l. Li te tou rele l, li te tou rele l, nou te tou rele l nan telefòn. Si nou rele l, kilè l di l ap vin enstale ponp lan isi an? Li te di konsa ke lè Paul vin enspekte bagay yo la, l ap tou fè Paul òganize tout bagay yo nan wikenn sa a menm. Sa mwen vle pou w tande. Ebyen. Ou tande sa l di? M ta swete sa. M ta swete sa wi. Bon, mwen menm nou konn sa k pase, m se yon moun ki pa janm gen pwoblèm ak kabann mwen, ki vle di m pral dòmi. Si nou wè gen youn ki manke, konn se mwen. Epi m ale tande, n a wè demen. Ok. Ni mwen tou, m prale. Epi nou mèt tou fèmen televizyon an wi pou n pa gaspiye chaj ki gen nan inivètè a. An n ap vini medam. N ap vini. Gad yon tenten Nono. Erezman nou te jwe boul la, aprè sa nou tap mele ak 15 000 dola medam sa yo. Yon medam sa an kè frèt. Sa k di w l ap sòti? Ah, l ap sòti, monchè. Grann mwen se bon moun, se boul si li toujou bay. Bon, si bous la pa ta sòti, sa n ap fè menm, Nono? Ah! Poukisa se sa k mal la ou panse? Ou pa konnen ou ka fè bous la pa sòti? Mwen menm? Kouman mwen pral fè l pa sòti la? Bon, ti la, monchè, men, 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 la, 04 40, 04 40. 04 40. 04, premye lo, 04, dezyèm lo. Dezyèm. 40, twazyèm lo, 40. Bòlèt konfime nimewo ganyan ou tiraj aswè a. Twa lo ansanm. Premye fwa sa mwen fèt nan bòlèt, twa lo an sèl. Premye lo, 68 6 8. Loto 668 6 6 8. Boul la wè fè dezyèm lo, dezyèm lo la fè nan boul la. Kòb la pase kanmenm, wè, dekouraje monchè, an nou tande. Dezyèm lo boul la fè mesye. Dezyèm lo, 77 7 7. Gade boul la se twazyèm lo la fè, nou pa fè kòb non kaka. 7 7. Twazyèm lo, nou pa fè kòb non. Twazyèm lo, 0 5. Woy, nou mouri pa sa. 0 5. Granmè Nono, èske w wè sa w fè? Nan ki sa m mete w? Èske w wè sa w fè m? Sa jan m se. Kijan w wè m ye? Pa ou fout lach monchè. Ou t pi lach pase m. Ou fout enbesil menn. Ou t pi enbesil pase m. Ou fout sòt anpil wi nèg. Ou menm tou w sòt. Ou konnen Kasa, Kasa. Nou mele tout bon wi. Sa w vle di? Depi m rat, m resi pran nan pèlen. Sa n pral di medam yo? Ap konnen. Ou konn sa pase? Demen maten, n a pral kot nèg la pou nou fè l remèt nou lajan kay la. Kòmsi ou panse nèg sa pral ban nou lajan la ankò? Anmwe egare parèy ou l ye. Ah, Kasal rete optimis. Afè optimis sa, li nan zafè optimis sa kò lage m nan sa m ye la jodi a wi. Enben pesimis Kasal. Mwen gon frekan wap pwomennen, ou konnen m ka achte l lanmou. Se li non pase m li. M poko fini. M gentan envite zanmi. Pase m ap fè fèt pou li. M pa gen 5 kòb. Humm papi Nono pral bay kòb. Lucie banm diw byen. M pa vòlè nan pòtoprens non. Koute byen Nono, ou pap travay mwen menm tou. M renmen Junior anpil wi Lucie m pa nan. Ah se vre ou ta di m sa depi lontan. Hein se sak fè wap sèvi ak nonl pou banm presyon an. Fòm diw byen ke mwen sim sim si wè map regle bagay pou Junior se paske m renmen l. Kote Junior pase m. Alo. Alo. Lucie sa menm mesye. Kraze on bwa. Fanm sa menm monchè. Bon, non, non, se pa sa. Lè sa pou ap fè bri nan kay la konsa. Oh. Fanm yo bay pou Lucie a kap kase met nan menm. Oh, ki bagay Lucie m te ye? Bon, kòm mwen wè telefòn nan nan menw, èske w te rele manman m nan? Ou pa ka rele l tou? Oh oh, bon telefòn nan menw wap vin di m pou m rele l? Rele l tou. Depi tann dat madanm nan ap pede di w pou rele pou rele l ou pa janm rele l. Epi tan nèg lan. Hein? Gason, kouman w ye la? La. Amaury m te bezwen la. An, se nou menm ki te gen randevou a mesye Amaury a? Wi, se nou, se nou menm. Se nou menm menm. Mesye Amaury pa la non, li kite men li kite kle a pou nou. Kite kle a pou nou? Tonnè kraze m. Li kite kay la pou nou. Tonnè! Fout! Li malad. Nou gen pwoblèm? Kote misye ale? Li pati. Li pati. Tonnè! Met men devan bouch ou lè w ap touse. Misye malad. Si nou gen yon pwoblèm, nou mèt di m li, lè l rele demen, m a, lè l rele pitit li a, m a di nou, m a di nou kisa l di a. Demen? Demen. Jan m wè w la ou menm, ou ka wè demen maten? Pa di sa Kasa, li ka wè. Ka wè. Si e pou bonte, li ka fè semèn nan, wi. Ti Wola, monchè, anben lavi nan rans. Jan misye la, l ta wè demen. Kapab, monchè, si e pou. Ou manman! E non, vin non, wi, zanmi, gade. Li pa kite kenn komisyon pou nou la. Li pa la, li pati. Pati, pati ki bò? Lòt bò. Ebyen, tann mwen m pral pran kle a pou nou, pou nou ka antre. Li pral pran kle a pou nou. Mwen nèg ap plen lari m te ye, ki moun ka bay pran kle nan men la? Epi nou, se pa pou nou kle nou gen, mezanmi. Se a mouri nou bezwen wi. Li te kite kay la aprè, li te kite l pou nou. Ann ale pou nou pa kontamine nou, pou nou pa kontamine. Bonjou, bonjou, hello. Oh oh. Bonjour, maître. Bonjour à vous. Vous allez bien? On essaie de survivre. Comme tout le monde. Tout le monde. Oh, bonjou, mèt. Bonjour à vous. Mais où sont les hommes? Oh oh, m pa konnen. Lèzòm menm. Ne cherchez-vous pas à nous insulter par hasard, j'espère? Ah non, vérité, madame. C'est madame, mais qui est la femme relation avec qui, s'il vous plaît? Ah, m pa konnen. Bon, franchement, je comprends plus rien dans cette histoire. On peut vous aider? Bon, je l'espère. Parce que voyez-vous, ce matin, j'étais à la banque, il n'y a eu aucun transfert sur le compte. Et ça, franchement, c'était pas le contrat. Fon ti kanpe a fransè a. Kòmsi, mesye yo pa al fè depo a pou ou sou kont ou? Alors, je vous. C'est mon mari personnellement, wi, ki. Mari? Alors, le frère de votre belle-sœur? Ah, m pa konnen, m pa konn bagay konsa. Adje m sezi. Bon, écoutez, franchement, même je vais vous dire, et là, je pense, franchement, lorsque moi, je me suis lancé dans cette histoire de vous louer la maison, vous m'avez assuré, certifié, persuadé, D-E, accent aigu, que vous n'étiez pas des gens du peuple. Les gens du peuple menm. C'est tout le contraire, franchement, je vous le dis. Non, mais. Non, non, ne me coupez pas la parole. Moi, je vais vous dire, franchement, le contrat stipule noir sur blanc que pour chaque retard, il y a une pénalité. Alors, franchement, je suis désolé là-dessus. Si vous ne pouvez pas payer, je vais vous chasser de la maison. Kòman w fè pou chase nou an? Gen bèt isi an? Ah oui. Non, c'est contre moi-même. Oh, oh. Écoutez. Oh, ça va, Paul, antre non. Oh, bonjou. Bonjou, mèt la. Comment allez-vous, Paul? Très bien, très bien. Ou fon pase wè nou, Paul? Wi, mesye yo. Mari nou an, frè nou an. Ah, Paul, ou konn sa k pase? Si w wè yon bagay pou di la, di l ou fini. Bon, mesye yo te ban m randevou, kidonk pou m te pase chache kòb mwen. Kòm m konnen m ap travay pou nou isi a depi lontan, m pa t wè mwen menm ki t ap oblije vin fè yon bri la, nou konprann. Men kòm mwen gen yon timoun pou m voye lekòl e m gen madanm, alò si m travay pou nou, fòk nou peye m. Ban m di w yon bagay, Paul. Ou wè lè w travay pou nou isi an, m toujou bay mesye yo kòb lan pou mesye yo ba ou. Paske nou konnen w ap pase touche. Finalement, c'est une habitude chez vous? M voye peye w, Paul. M poko touche, m pa janm touche. Pase bagay sa. Kot Nono ak Kasanyòl? Kote mouche sa pral a gwosè bout baton sa? Bon, kote mesye sa pran konsa la, li pa menm salye moun, li pa di anyen avèk yon Nono ak Kasanyòl menm bezwen. Kiyès ki pral rantre nan kay la? Oh, mare tout kò samdi, kot Nono ak Kasanyòl? Dans quelle pagaille je suis là? Poze wi. Bon, poze monchè. Wouch. Nono, se kounya m konprann lè moun yo pran kanntè a, poukisa yo pran l. Se mele yo mele wi. Monchè, m gen lenpresyon lavi a kite tout moun an repo pou l konsantre l sou ou sèlman pou l ba w tout pwoblèm ki egziste. E sa k pase kounye a la? Monchè Nono, ann antre lakay paske medam yo se fanm yo ye. E lè fini tou, m pa kwè medam yo pral bay pwoblèm pou ti 15 000 dola. Ki ti 15 000 dola Kasayòl? A men se la pou nou wè si medam yo renmen nou tout bon vre wi. Kasayòl antouka m pa avè w. Paske konbyen fwa ou janm wè fanm gen difikilte pou l chwazi ant lajan ak gason? A, monchè sa w vle di la? Ebyen, ou pa fè televizyon? Ou pa konn tande pale de Romeo ak Jilyèt? Ou pa konn wè Titanik? Sa se fim. Sa w di la yo se fim. Men sa se reyalite. Sa k pou di w lavi a pa yon fim? E se pa nan yon fim nou ye? Si se yon fim, Kote reyalizatè a pou rele di koupe? Hum? Kote piblik la? Lè nou mouri. Kote yo? Kote kamera yo? Hum? Kamera yo ka kache, men piblik la ka la. Swa la, oubyen la, oubyen la. Enben nou mouri nan fim lan. Ann ale. Ann ale lakay. Ah bon? Men, Mesye, mèsi bokou, tande, mèsi bokou. Écoutez, messieurs, Mezanmi, se chita pou nou ta mete nou chita. La, pou mwen avèk se la vle di w la. Ou jan bagay sa yo ye la, se chita m ta mete nou chita m rakonte nou. Lajan bon, se vre. Men, nou ba nou twòp enpòtans, nou ba nou twòp enpòtans. Jodi a, Ekoute, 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 ekoute m. Koute m. Ban m di. Ban m di. Medam, nou konnen byen kiyès m te ye. Pafwa, lavi a oubyen peyi sa a ka fè w fè bagay ou pa ta panse yon jou ou ta fè. A chak fwa yon moun twouve w nan jan de sitiyasyon sa yo, tout moun fè sa ki pi fasil la, yo vire do ba w. Nou menm nou fè pou moun Site Solèy yo, ak moun ki gen sida yo. Sa nou pa konprann, kèlkeswa moun nan, depi l santi l izole, nou mete l akote, l ap eksploze. Tout moun bezwen tout moun. Yon jou mwen menm ak Kasawòl, n ap gen kòb, n ap peye tout moun nou dwe e n ap rezoud tout pwoblèm. Sa w di Kasawòl? Se nòmal. Lavi sa dwòl. Nou konnen si bagay yo te envèse, se mwen menm ak Nono ki t ap travay, nou menm medam nou te pèdi djòb nou, nou konnen sa pa t ap deranje nou. Nou konnen sa e nou fout konnen sa. Fout konnen vrèman. Ann ale Nono. Ann ale non. Ah cheri. Non, nou prale. Nou prale, e kòb mwen an? Jak, si w ap tiye nou, mwen tiye m. Nou pa gen kòb kounye a. Tèt ki abitye met chapo, chapo l ap mete. Menm si w wè nou pa gen kòb kounye a, n ap travay kanmenm on lè, n ap peye w. M ap rele w, m ap peye w e m ap peye tout moun dwe. Nou bite n bite nou pa tonbe. Lavi fèt pou gason soufri, n ap soufri ak kouraj. Cheri. Ah, m ale. Kòmandan, m on lèt konvokasyon DG a kite pou ou la wi. Nèg ap bloke lari a, jwe foutbòl, ban m lèt la non. DG pral monte grad mwen, etwale, sèl nan mesye, mesye, sa se pou anfème wi. Non, m pa pou anfème. Li pa twò chè, se 25 mil dola wi. Non, mèsi. Anfème kay la non, mesye. Ah, monchè, ah. Kay sa kòk. Bezwen tonpe kòn ak lamizè. Bonjou blan. Bonjou. Se tou prese wi. E kay sa nou bezwen anfème, sa enterese w? Non, m pa enterese. Ah blan monchè, m di w kay la se yon bèl kay kay la ye. Non, sa pa enterese m non. Li gen plizyè chanm a kouche. Non, non. Salon, sal a manje. Non, non, sa pa enterese m. M pap di w anyen, se vre, men kote moun ou pe rele blan la? Figi nèg la tou kraze, figi l make mizè w pe rele l blan. M pran chans, m pran chans konsa, m pran chans. Ah, monchè. Ou konnen yo konsa, yo konn gen gwo kòb sere. Kote sa k pa gen kòb nan men l lan la? Se jòn li jòn, se pa mi l mi non. An. M oblije pran chans. Mesye, sa k pase la? Sa k pase? Sa va, sa va, wi, sa va. Eskize wi, m ap obsève nou Non, se lontan pa la. anyen. Non mwen se Boursicot. Boursicot. Anchante, Boursicot. Anchante. Eskize m ankò wi, jan m parèt sou nou la. Non, se pa anyen. Bon, mwen s on òm dafè, sè ke mwen soti nan peyi etranje. Mwen, sa m te konn fè, se achte kay, repare, epi pou m revann. Ou konprann sa m di la? Oh, w ap anfème kay sa? Non, koute non. Mezanmi, kite mesye a pale non. Bon, mesye, sè ke mwen menm, mwen te di nou, mwen se yon òm dafè. Òm dafè. Mwen gen anpil kay Laplèn. Anpil kay, mwen gen tè tou, tou sa. Mwen gen kay Kafou, e mwen gen kay, mwen gen tè. Mwen gen kay Petyonvil, mwen genyen Dèlma tou. Ou pa gen kay wout frè? Non, m pa renmen wout frè. Konnen, twòp blokis, on sèl antre, on sèl soti. Bon, m pa fin renmen. Nou konprann ou, nou konprann ou. Men sa w vle nou fè pou ou menm? Lapli, inondasyon, tou sa. Mesye, men sa k pase m la. Se sa. Bon, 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 bon. Ban m di nou. Mwen gen yon pwoblèm. Madanm mwen, pitit mwen, yo tout ret lòt bò. Yo pa vle vin ann Ayiti. Nou konnen, akoz de sitiyasyon peyi a. N ap swiv mwen? Avèk tout byen sa yo m gen la, pye m mare. Donk, m ap chache moun tankou nou konsa ki pou ede m jere biznis kay mwen yo. E sa enterese nou, pa vre? Betty, ou poko fin manje, li lè pou m al travay. Oh baby, m sonje Kasa. M sonje Kasa pou ou. M sonje frè m nan. Ah Vivi ki vle di la se frè w lan sèlman w sonje, ou pa sonje Nono tou? Betty, m sonje Nono. Aktyèlman la m pa konn kote l ye. M pa konn sa l ap fè, m pa konn sa yo manje. Kote yo dòmi? Yo pa gen sen kòb nan men yo. Vivi, ann lapriyè pito non pou anyen mal pa rive yo nan lari a. Wi Senyè, pwoteje yo pou nou wi, pou yon branch cheve nan tèt yo pa rache. Papa Bondye, Papa Bondye. Kote m te ye m pa konn bagay sa. Oh, anpil nèg pran kòd. Oh, ok kòmandan. Patizan, kòman nou ye la? Nou la wi kòmandan. Kò a pa pi mal? Mwen chanje wi la, yo voye rele m la, kounye a se etwal mwen m pral kontwole. Tann mwen, tann mwen, fò w fè yon ti tande m. DG anndan y ap tann ou. Depi w antre, w ap pran kòd. Poukisa? Ah, afè jilè pa bal yo. M tande te gen yon pakèt ki pa bon ladan l, se yo ki koz yon pakèt moun mouri. Si m wè ou, m jete m. Jete w kòmandan. Jete w. Kote w jwenn nouvèl sa a? Ou konnen m gen moun anndan nan kabinè a. Yo p fè m bagay la pase. Jete w Bagay danje, tande. Jete w, jete w. Jan w wè lapli ap vini la konsa m pral avè l. Ale, ale. Si w jwenn yon moun anndan, sanble m se yon kopi. Jete w. Frè pa m, bagay danje m ale. Nono a Kasayòl gen biznis. Lavi a te ban m chans pa mwen, mwen menm ban nou chans pa nou. Non, non, men, montre nou, montre nou. Mesye. Montre nou. Alliance École Supérieure en Nouvelles Technologies, Delmas, à côté de l'église Alta-Grâce et au Champ de Mars. W ap chèche yon bon teren, yon bèl kay nan yon bon zòn. Ki gen dlo, ki gen sekirite, rele Ajans Nono ak Kasanyòl. Si w bezwen achte oubyen lwe yon bon. E yon bèl kay, pase wè Nono ak Kasanyòl. Pou plis enfòmasyon, ou rele nan 277 81 81. 299 22 22. Oubyen pase wè nou nan. Nou oblije fè paske reyalite sa ki ap pral vini la pou nou kab eseye òganize nou, nou mèt fon ti chita, ou mèt fè chita tou, nou fon ti repetisyon. Nou pa bezwen pou timoun ap mande kòb kasa yo. Pa bezwen enkyete, n ap peye nou, nou nou en pèp, e se chita, se chita, mwen chita. Se moun afè, bon nou ye. Mwen chita, se chita kounye a la, lè reyalizatè vini, e la yo pa gen anyen, ki vle di n ap eseye kounye a la, e de tout fason, ki ap vini la kounye a la, li vini. Nou ap pase a, lè sa biznis lan. Ebyen ok, pa gen pwoblèm non. Ah se konsa, ebyen ok dakò. Sa ou konprann la kasa yo? Tann non eskize, eskize. Eskize. Tann non. Vivi. Betty. Vivi. La. Oh bebe, se yon reklam wi nou t ap fè, yon repetisyon wi pou yon reklam televizyon ki pral sòti pou ajans lan wi. Reklam televize pou ajans. Mwen m pa t panse se yon ajans bòdèl non n t ap fè. Pa di sa bebe. Ou konnen m ap depanse tout kòb nou genyen. M ap met dife nan kay la. M ap dwe tout moun. Men afè twonpe w la jamè m p ap janm jwenn yon lòt fanm tankou w. Mph Epi sa fi sa t ap fè chita sou janm ou la, sa l t ap regle? Ah cheri, deja wè m pa ta ka machande medam sa yo, chouchou. Oh, m pa gen dwa janm jwenn yon fi tankou w non. Men koute m non, Vivi, koute m. Ou te mèt al jwenn fi w la. Ki fi sa? M konnen m di w se yon videyo nou ta pral monte pou nou ka fè yon piblisite pou ajans lan. Alò ou pa konnen mwen Kasawòl nou gon nou fè yon ajans imobilye? Fò n fè bri sou mache a, Vivi, pou yo ka konnen n sou mache a. Konn jan m konn kraze. Depi m pa wè w la cheri, m pa janm manje non. Sa ou sèl m ap panse wi. Sonje ti chante n te konn chante ansanm nan. M ap danse avè w, santi m gentan prale. Chalè nan kò w gentan fè m transfòme. Fè m gentan imajine m k ap fè lanmou. Fè m bliye si gen moun k ap gade nou. Ah, Kasa. An di, tande. Men se lajan l ap fè, Vivi. Kòman sa sa vle di lajan? M pa konprann. Non, m vle di w. Kòmsi ou konprann lajan lan pral fè m mache? Non, m te vle di w nou peye tout dèt nou. M peye Jak wi. Ou peye Pòl tou? Tout moun nèt, menm Lisi m bay kòb pou Junior. Enben leve atè a non. Ou padone m? M poko konnen. Lajan w wè la. Kisa? M pa konprann. Non, m te vle di w demen si Dye vle se fèt Junior. Donk, Lisi ap fè yon ti fèt pou li, alò m ap fè w pase. M prale tou. Tande, m prale. Wi, ok cheri. Byen. Sa. 605. Non, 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 non. Sa. Wi, alo, alo dirèk mwen yo. Wi, m ta renmen konnen, se wi nèg, moun kay la. Boss Joe, wi, se mwen menm, se mwen menm. Moun k ap vann kay pou nou, ti kote n t al moutre m nan, monchè m jwenn afè pou kay la, s on bon afè, m te dwe, m te dwe wè nou deja. Ou se paske m pa konn kote pou m te rankontre nou avèk nou, se sa k fè m rele n nan telefòn, se vini m t ap vin dirèk pou m te vin pran nou. Men silvouplè, èske m ta renmen konnen, kòm se te nou de, m ta renmen konnen kiyès nan nou m ap pale avèk nou la, m ta renmen idantifye kiyès, wi. Gen youn ki gen K nan non l, gen youn ki lèd anpil tou, gen youn ki gen yon No. M bezwen konn si se No a, si se K a. An se No a? Ok, men ok bòs mwen. Wi, eski, non, eskize bòs, non, e pa anyen non, sa k merite yon moun nan lavi ou fèt pou di l. Wi, dirèk mwen. Wi, wi. Byen negosyasyon fèt, tout bagay fèt. Ok bòs mwen. Tout sourit deplimay. Enben wi, ou mèt pase kote m, w ap pran m lakay la. Jodi a menm dirèk, m pa gen oken pwoblèm. Ok. Ok bòs mwen. Tout sourit deplimay, m konnen sa. M konnen n ap byen sèvi avè m. That's why. Ok, ok bòs mwen. Ok. M pa konn kòman m voye l ale non mwen menm. E madmwazèl, gen yon moun ki peye 2 zan m wè sou òdinatè sa, m pa wè sou òdinatè pa m nan non. Li sou òdinatè w lan, ou pa chache l? M chèche l, m pa jwenn li, m chèche l. M pa janm wè pati a. M si kon sitwon, m chache l, m pa wè l. Salut. Salut, monsieur. Silteplè, mwen ka wè avèk direktè a, silteplè. Direktè yo? Ebyen, se nou menm ki direktè a, wi. Ah, salut, se Kiko. Kiko? Ebyen, se nou nou ak kasa a. E, anfèt, prezans mwen la se jis pou m kab etale yon pwojè ke pou n agrandi ajans lan, pou m fè patenarya avè nou, yon triyo. Ki ajans, ajans sa? Wi. M pa nan triyo a, nou pa nan, nou pa nan, se an diyo nou travay, nou pa travay an triyo ni an kwatiyò. Sa w aprann? Anfèt, nou pa konnen mwen, mwen se yon relasyonis, m fè marketing epi. Nou fè marketing tou. Gen yon tan tou m te fè 8 an nan lapolis. Bèw. Men gen moun sa menm ki te rale kadav Nicole la sou mwen an wi. Kouman l fè pase rantre m vin la? M pa konnen. Madanm anba. E poukisa poukisa w kite lapolis la? Tou senpleman se jis kontra m ki atenn fen l, m ka di. E sekirite a, e. Sekirite! Jak! Souple, souple! Jak! Jak! Vin, vin bon, vin bon misye deyò pou nou. Non. E, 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 al nan biwo, al nan biwo pa w. Al nan biwo pa w, Jak mete misye deyò pou nou, paske misye enposib la. Nan la konprann chèf se ton metye l genyen. Al avè misye, al avè l. Ay, ay, ay. lòt sa, mesye. W ap vini lòt mwa. W ap vini lòt mwa. Non. Bon. Monchè, bòn fèt. Mèsi. Bòn fèt, Junior. Wè, jan gran ti kasa. Oh, mwen sa, mwen m te vin jwenn Jan. Ou pa salye matant ou avè bèlmè w. Gade Junior. Ay salye w non. Bòn fèt, kòman w ye? Bòn fèt, Junior. Mèsi. Men gato anivèsè w. E kote timoun yo genlè fèt la gentan fini? Oh, timoun yo gentan ale wi. Kòmsi fèt la gentan tèmine? Wi. Tèlman yo long wi. Tèlman mesye sa yo long. Non, non, non. Non, non, pa nou pa Kote manman Junior? Alè. Kot manman w? Mwen pa la sòti, lè nou bay avèk Robert. Oh, amen Albere. Gwo jodi anivèsè w la, manman w pa chita ansanm avè w la, pi bon enfeksyon, epi yo oblije kareman lay nan bal. Wi men, se anivèsè l ti nèg la, l pa gen.